Bonjou, bonswa, tout zanmi k ap koute, tout zanmi k ap tande, tout zanmi k ap gade videyo sa. Sa pral depann de ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jensly, yon jèn ayisyen ki renmen peyi l. Jodi a, se yon gwo plezi pou mwen pou m pote anpil enfòmasyon pou nou nan kad akt banditism ann Ayiti. Kòm nou konnen deja, Ayiti se yon peyi ki vreman dwòl, paske tout bagay yo mabyèl, tout bagay yo alanvè. La a, gen de bagay n ap tande, gen de bagay nou pral tande, gen de bagay ke nou te tande. Nou pa bezwen siprann nou, paske se bagay yo konsi ki ka fè w kriye. Se de bagay yo, konsi w pa ta janm imajine ki te ka pase. Men malerezman, se de bagay k ap pase jiska jounen jodi an la a nan vizaj nou. Se de bagay konsi w ap toujou jwenn nan tout ka gen eksepsyon, sa se si. E nan tout ka gen eksepsyon. Men sepandan, nan ka pa Ayiti a, li yon ti jan twò. Se un peu trop. Paske, lè n ap gade byen, gen anpil bagay k ap pase la nan peyi an la a. Tout bagay yo melanje. Bandi melanje ansanm avèk force de l'ordre. Sa se yon bagay grav. Bon, jodi an la a, m pa vle twò long, m pa vle fè twòp deba. Jodi an la, nou pral pale de lanmò polisye Fritz Gérald lan. Fritz Gérald Sanon ki tonbe la a. Misye ki tonbe nan kad yon anbiskad, fò m di l konsa. W ap gade misye la a nan imaj lan, misye se yon nèg, daprè sa m tande, anpil enfòmasyon, bon, gen moun k ap pale ki di ke misye se yon polisye, se te yon polisye nòmal. Men gen lòt enfòmasyon tou ke m tande sou menm polisye sa a, ke misye te yon polisye gang, an un mot. Nou konn sa ki rele yon polisye gang ann Ayiti. Yon polisye gang, se yon polisye k ap travay pou bandi. Yon polisye gang, se yon polisye ki gen blòk pa l. Yon polisye gang, se yon polisye ki gen baz pa l. Gen plizyè alye avèk les bandits, les criminels de la République. Daprè sa m tande, ce monsieur là, il se trouve que misye te genyen men l tranpe nan lanmò Guerby Geffrard, ki fè pati du groupe Fantom 509. Non, m pa konn si nou sonje nan lè Guerby Geffrard te tonbe nan menm epòk sa tou, e jounalis Antoinette Duclaire e Diego Charles te tonbe tou. Anpil moun te tonbe la nan kad menm bagay sa toujou, se menm vengeance de la mort, de l'assassinat et de Guerby Geffrard, l'ex-policier gang également. Misye te yon polisye gang. Anpil polisye gang, yo pa vle pale de bagay sa yo, men mwen m ap azade m. Bon, gen anpil jounal la, daprè jan yo pibliye bagay yo, se te yon senp polisye, anpil moun ap plenyen, di ke waw, se yon polisye ki tonbe ankò la. Men gen anpil polisye tou ki se polisye gang. Bagay sa yo fò nou pa inyore yo tou. Sa se de bagay k ap pase nan peyi an la, ki vrèman grav, ki vrèman dwòl, ki vrèman trajik, paske menm nèg k ap sekirize w la se bandi l ye, se li k ap takle w ankò. Menm nèg sa yo tou yo tiye bandi, sa se si, men sepandan, lè w gade byen sa, li pa nòmal, li pa posib pou ke menm nèg k ap sekirize w la se li menm k ap fè kò ak bandi ki fè pati de baz. Daprè sa, daprè enfòmasyon ki tonbe nan sal nouvèl nou, e se di polisye Fritz Gérald Sanon, misye te fè pati du groupe PG8 ki baze nan baz Delma 32. Misye se yon nèg, la, misye nèg ki mete anpil, anpil ti bandi atè, se yon nèg k ap mete moun atè depi lontan. Menm jan tou misye lage anpil ti inosan atè tou. Guerby Geffrard, nou konnen ki te mouri nan blòk Delma 32. Daprè sa m tande se menm. Gen moun ki di se G9, gen moun ki di se G9, se kou G9. Men sepandan gen lòt enfòmasyon toujou ki konfime ke se Fantom 509 ki fè kou sa paske Guerby Geffrard se la li tonbe. Pa bliye ke l'ex policier gang entre parenthèses, entre guillemets, Guerby Geffrard, misye te fè pati, misye te yon manm aktif du groupe Fantom 509. La, mezanmi, anpil bagay, anpil gwo koze k ap pase ann Ayiti la. Bagay yo grav nèt. Bon, e la nou pa konn kiyès moun ki kòrèk, nou pa konn kiyès moun ki vle fè bagay yo nòmal, nou pa konn kiyès moun nou ka fye, paske lè w ap gade byen tout polisye k ap tonbe la, genyen ki tonbe sèt, genyen ki t ap fè travay yo kòmsadwa, ki te vrèman de polisye jis, men genyen tou, mezanmi, fò nou pa inyore sa, gen anpil tou men yo tranpe dan de choz vrèman biza e de bagay ke w pa ta imajine. Bon, nou konn sa deja ann Ayiti, se sa l ap toujou ye, kote ke bandi, e se menm gouvèneman ankò, se menm nèg gran zouzoun yo, les grands toryans, se menm nèg sa yo k ap alimante zam nan geto yo, ki pèmèt ke jounen jodi an la Ayiti, 40% de la capitale, Port-au-Prince, la, se gang ki okipe l sèlman. La, se yon bagay ki vrèman grav e l ap kontinye toujou paske yo toujou di konsa, yon sèl zoranj pouri ka pouri tout panye. Imajine w, imajine w gang yo okipe 40% de la capitale. La m pa bezwen di w, e l ap kontinye, l ap kontinye toujou paske gen de blòk ki te vrèman, vrèman, vrèman fasil pou te, konsi pou ta atenn, ou te ka pase nòmal, ou pa t gen pwoblèm, ki te vrèman si, an dotre tèm. Jounen jodi an la, ki vrèman enpratikab, ou pa ka pase. Paske bandi akapare zòn sa yo, bandi anpare yo de zòn sa yo. La, e sitiyasyon sa, li pa ka kontinye konsa. Nou swete ke les autorités, les autorités, les autorités de la République, men m pa konnen si rete yon ti pousantaj toujou, paske la, e jounen jodi an la, nan kalfou nou rive la, tout nèg yo se travay pa yo y ap fè, tout nèg yo, yo gen gang pa yo, yo gen bandi pa yo, yo gen moun pa yo, e tout nèg gen blòk pa yo, e fòk nou di sa. E nou pa konnen, nou pa konnen si ap gon, si ap gon ti souf, paske pèp lan li pa kapab ankò, li pa kapab ankò, paske la, e si nou pa chache chanbarde ce problème là, cette situation, garanti nou ke menm bandi sa yo pral fè ti gwoup baz pa yo nan lòt pwovens tou, epi lòt pwovens yo pral kòmanse pouri tou, paske Port-au-Prince, e c'est la capitale du pays, ça c'est sûr, mais cependant Port-au-Prince n'est pas Haïti. La, e Port-au-Prince la kounye a la, e si sa kontinye nan menm lanse li prale la, e li pral vire nan lòt ti pwovens yo, paske lòt nèg yo pral bezwen, paske y ap lanse avi de rechèch nan dèyè yo. Nèg sa yo pral bezwen al kache, ki kote yo pral kache? Yo p ap ka ale à l'extérieur, bien entendu. Tout fason, tou konnen, la, se yon peyi ki vrèman bagay. Moun k ap fè bagay, k ap fè bagay dwòl nan peyi a, se moun sa yo konsi ki ap mache e devan zye w la, yo fè tout zafè yo. Yo fè tout zafè yo san pwoblèm, menm moun sa yo toujou. Alò, li pa enposib pou moun sa yo ta vwayaje, ta kite peyi a. Men pou laplipa, menm nèg sa yo konn al kache, nèg sa yo konn fui nan lòt ti pwovens yo. E mwen pè, j'ai vraiment peur, je crains que nèg sa yo pa al fòme lòt baz ankò, paske bon, sa se sitou kat kwen peyi an, gen baz, w ap jwenn baz, men pa rapò a Pòtoprens, bagay yo grav anpil. E m pa vle pou lòt ti pwovens yo, des provinces comme le département du Sud, département Grand'Anse, du Nord, tout depatman sa yo. E mwen pè, mwen pè, mwen, je crains que nèg sa yo pa rive pouri lòt ti zòn sa yo tou. Yo, m te vle pale de lanmò polisye sa a, ki se yon polisye, ki te yon polisye gang. Fòk nou di sa, bon, anpil, anpil moun pa vle di sa. Li te yon polisye gang paske misye te fè pati de yon gwoup ki vrèman, vrèman, ki vrèman kriyèl. Yon baz bandi pitye ki vrèman kriyèl. Nèg sa yo, se menm polisye ki te kreye yo tou. E daprè sa, daprè enfòmasyon ke m resevwa, polisye sa a, menm nèg ki te kreye l, misye rele Tchò, e ke misye te fè pati, misye te yon manm vrèman aktif e de ce groupe-là, e de cette bande. E misye la, misye tonbe. Misye tonbe la nan kad yon anbiskad, pou m di l konsa, se, e jan m te di l la, se petèt yon kou de Fantom 509, men pou laplipa, e yo souvan akize G9, G9, e G9 kòm se youn nan gang ann Ayiti ki vrèman pwisan, ki vrèman kriyèl, men fò n pa inyore tou gen lòt ti piti yo, lòt ti gwoup gang yo, e ki vrèman la, k ap frape anba anba, k ap detwi lavi, k ap wete lavi sitwayen peyi a. E m te vle fè yon ti pale, fè yon ti pale sou sa, paske gen anpil moun ki inyore sa yo, ki pa konnen ke dèfwa gen polisye ki tonbe, men sepandan se pa de vrè polisye, de polisye gang ki mouri, e paske yo fè twòp, yo fè twòp, e lè a rive, paske jan Bib la di, qui frappe par l'épée, périra par l'épée. E bon, se te sa m te pote kòm nouvèl enfòmasyon jounen jodi a la, sou kesyon e la mort de ce policier là, ce dit policier Fritz Gérald Sanon ki tonbe yè. Bon, non pa m se Jensly, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw zanmi konpatriyòt, pataje videyo sa a. E sitou zanmi konpatriyòt, pa bliye abone a chanèl nou pou YouTube ka notifye nou chak fwa n ap lage dènye nouvèl, tout dènye nouvèl, tout enfòmasyon ke nou pote pou nou nan chèn sa a.